yon swadizan jounalis ki rele Louko Désir, pa egzanp, sou 1 milyon lòt ki genyen. Misye m pa konnen m, ni an nwa ni an blan. M pa konn misye non pli. Misye literalman, m fè 2 zan 8 mwa prizon, misye fè 2 zan 8 mwa ap vosifere sou non m. Vosifere pou kisa? Pou l ka jistifye 3 santim pou l ka okipe madanm ni a pitit li. La vie est juste. La vie est symétrique. Sonje doulè papa m sur un lit d'hôpital avec un cancer de côlon. Pandan ke Louko Désir ap denigre pitit li, k ap akize l ouvèteman de bagay ke menm misye pa konn sa yo ye. Gon ansyen polisye, se oubyen l te nan CIMO oubyen l te nan BIM, men m plis kwè se nan CIMO l te ye. Li bay tèt li yon non sou TikTok, qui fut le premier à faire comprendre ke m Village de Dieu ap antrene m ap antrene bandi nan Village de Dieu, et cetera. Le premier à le dire. Kote l pran yon videyo ak yon nèg ak yon kagoul nan tèt li, misye deside ke se mwen menm. Ankò yon fwa, ou konnen ke nou gon pèp kote gon to d'analfabetism, selon dènye rapò UNESCO a, kote yo di ke se 83,7 pousan d'analfabetism ke nou gen nan peyi sa. Se poutèt sa ke popilasyon ayisyèn nan, se tris, jis aksepte ke yon moun idantifye yon lòt a yon kagoul nan tèt li. Fòk misye sou 7 ou 8 operasyon lan lang. Lang ki te twòp pou li nan bouch li a. E m tande l poko fin koupe ladan l. Encore une fois, la vie est juste et symétrique. Je prends un autre exemple, Gabriel Fortuné. Toujou nan kad akizasyon, au lendemain de la mort du président Jovenel Moïse, pour qui je demande qu'on observe une minute de silence. Au lendemain de la mort du président Jovenel Moïse, Gabriel Fortuné fè yon tourne médiatique. Misye kòmanse dabò, ki pa etone m, nan yon stasyon ki rele Magik 9, ki pa etone m. Paske se menm esklav a talan yo k ap travay pou kolon blan. Et ce que le Nouvelliste kounye an kopye nwa sur blanc. Dayè, li te fè premyè paj du Nouvelliste. La première page. Où Gabriel Fortuné, un type, hein, ki grandi a manman m, paske manman mwen est de Camp-Perrin, Okay. Une commune des Cayes, pardon. Gabriel Fortuné est de la ville des Cayes. Misye gon lyen de parante menm avèk manman m. Il y a eu le culot, et je vais aussi dire pourquoi, de dire que le président Jovenel Moïse te ban m lòd pou m t achte 60 fizi pou li. M achte 200. Donk, gon 140 fizi ke m achte an plis, selon Gabriel Fortuné. Que son âme soit tourmentée. Misye di, li ajoute pou l fè konprann e ke se nan 140 fizi an plis yo ke yo pran zam pou touye prezidan Jovenel Moïse. On m'a mis en tôle derrière les barreaux le 14 juillet 2021. Le 14 août, jour pour jour, date pour date, yon tranblemanntè souke le Grand Sud. Heureusement, j'ai appris la bonne nouvelle ke on blòk 30 nan otèl li a tonbe sou lestomak li, li mouri lang deyò. Heureusement. Paske jan de énergumène sa yo, fòk lanati disparèt yo menm. Paske pou yo pa al viktim lòt moun. Je répète, la vie est juste et elle est symétrique. Sa k pi bèl nan istwa a, kèlke 6 ou 7 jou pli ta, dezyèm manm meri a ekri on lèt sou non meri an bay direktè depatmantal Sid la, DDS, pou vin retire on volim zam ke yo jwenn nan dekonm otèl la. Moun ki t ap mache pale nan tout radyo ke prezidan Jovenel te ban m achte 60 zam e ke m achte 200 oubyen m achte 260 lan. Et ce n'est que le début. Je répète, ce n'est que le début. Donk, tout akizasyon sa yo, se jis de moun k ap voye monte. Bon, m pral rive pi lwen. Ou pran òganizasyon dwa de lòm yo, k ap eksplike ke mwen se yon moun k ap vyole dwa moun, m ap tire sou manifestan, men se pa travay USGPN. Sa m al chèche nan manifestasyon? Mais dans une manifestation rentre dans le périmètre du Champ de Mars, qui est une zone stérile, là, c'est autre chose. E travay sa a tou, USGPN pa janm fè l pou kò l, li te toujou fè l avèk CIMO. Perimèt elarji a se CIMO k fè l, men si gon brèch nan CIMO, paske li te evidan ke lapolis la tou t ap fè politik ak prezidan. Evidan. Donk te konn gen de brèch nan CIMO kote manifestan anvayi nou. Men nou pa gen gaz lakrimojèn. Nou oblije fè de kout semous dèfwa pou nou dispèse lafoul. Men sèt afè de touye moun, ben, on m'a attaqué sur la route de l'aéroport. Littéralement, on m'a attaqué sur la route de l'aéroport le lundi 10 juin 2019. L'inspection générale me convoque, inspection générale de la police nationale. Moi victime, on m'a attaqué. L'inspection générale de la police me convoque, puisque m te gentan konn nati bagay lan e m te wè ki kote yo te vle al avè l, je débarque avec mon avocat, qui fut Guerdy Lissade à l'époque. J'arrive, l'inspecteur général Paul Thomas, nèg ki te entèvyouwe m lè m t ap entegre lapolis lan, c'est lui qui me recevait, qui m'a reçu, pardon. Misye di m klèman ke m pa gen dwa gen avoka paske se yn ankèt administrativ. Pandan qu'il écrit noir sur blanc, nul ne peut être, ne doit être interrogé sans la présence de son avocat ou d'un témoin de son choix. Paske se entèvyou ou pral pase m. Se yon pwosè vèbal dodisyon ou pral fè m siyen avè w. Pa de pwoblèm. M aksepte, m obtanpere. Paske m te ka di non, pa gen bagay konsa. Paske se vyole dwa m. Ok, m obtanpere, m aksepte. Un policier, inspecteur général par-dessus bord. Paske pou enspektè jeneral, fòk ou dakò ke w se yon moun ki gen karyè. Misye eksplike m ke gen yon nèg ke m bay yon bal nan tèt. Il y a de cela 4 ou 5 jours, la personne est venue personnellement porter plainte à l'inspection générale. Tout acharnement Gabriel Fortuné, li kòmanse yon kote. Li kòmanse apati de yon deriv ke li te fè antan ke majistra. Kèlke pa an 2020, m sou wout Kanapevè nan veyikil mwen epi m sote sou on tèt bèf, men on ansyen modèl tèt bèf. ki gen koulè pikòp USGPN yo. M pa gen tèt bèf lan inite m, m gade m jwenn on tèt bèf ki kouvri konplètman ak on koulè kaka jako. Egzakteman koulè inifòm USGPN. A ma grande surprise, m pran telefòn mwen, m fè plizyè foto machin nan, m asire m ke m pran foto plak machin nan, se te yon dimanch. Epi m voye bay chèf operasyon m, lenspektè divizyonè Jacques Sincère, pou m di, demen maten m ap tann yon rapò sou machin sa a. Enspektè lan di m, a vos ordres mon commandant. Donk efektivman, misye lendi maten, le lendemain, de trè to, l al nan yon AVCT avèk lan sikilasyon pou, apati de plak machin nan pou l konn pou kiyès veyikil la. Ironie du sort, c'est le véhicule du magistrat des Cayes Gabriel Fortuné. M di bon, oke, trè byen. M pran telefòn mwen, m rele l. Onorab, kijan w ye? O, kòmandan, bagay, eksetera. Bon, pason. M di a kòmandan, men ki sitiyasyon k prezante, men, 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 e ke malerezman, byen sur, avèk toute la gentillesse du cas, toujours dans le respect, mais de manière très ferme, ça c'est clair, mais toujours dans le respect, m di l ke machin sa p ap kab sikile nan lari a konsa, paske li ka koze pwoblèm. M te ka santi nan tenb vwa l qu'il n'était pas trop content. Mais il m'a quand même dit qu'il allait faire le nécessaire. M di l ok, très bien. Peut-être un mois plus tard, le président de la République, Jovenel Moïse, deside ke l pral nan sid nan kad yon misyon prezidansyèl. Men an jeneral, a chak fwa ke le prezidan desann nan sid, se toujou nan otèl majistra Gabriel Fortuné ke l toujou desann. M pa t al nan misyon sa a, pou dè rezon administrativ. Ajan m yo, yon ajan rele m pou l fè m konnen ke, a, kòmandan, w sonje tèl machin, tèl machin, paske m te lage alèt la nan tout inite a. E ke nou fenk wè machin nan la, men nan lakou otèl lan la, jiskaprezan li kouvri an kaka chat. M pase lòd imedyatman, san pase pa Gabriel Fortuné, paske m te pale avè w deja, e granmoun ki non w. Se granmoun ki non w. M pale avè w deja, ou di m ou t ap fè le nécessaire, ce que tu n'as pas fait, donk mentnan, jwèt pou mwen. M pase ajan yo lòd, m di grate machin nan imedyatman. Ebyen, depi, chak fwa prezidan desann nan sid, misye pa salye m, bouch misye long, misye move akoz de desizyon sa ke m te pran, e pou mwen se te une décision d'État. Autre accusation, se afè dwòg la, afè bato sikre a. An avril 2015, DEA avèk BLTS mennen yon operasyon nan waf Meuse, sa yo rele w Terminal Varreux. Kote swadizan, m byen di swadizan, te gen yon bato sik ke lakonpani Mega, lwil Mega, diri Mega ki pou lè Akra, Marc Antoine Akra e Olivier Akra. Bato sik sa soti la Kolonbi rantre an Ayiti e askilparè li te genyen dwòg ladan l, stipefyan. Laprès an Ayiti, BLTS e menm DEA di e ke bato sa, dosye sa, dwòg sa se mwen l sanble. M ap repete l pou nou, kiyès ki kòmande sik? Lè Akra. Nan ki waf bato a rive? Chez les Meuse. Les Intouchables. Pa bliye. Les Intouchables. Ou pa ka site non moun sa yo fò m gen lenpresyon. Men kiyès li sanble mwen menm? Mwen gen yon zanmi danfans mwen ki militè menm jan avè m, paske misye te nan lame amerikèn, ki t ap travay nan tèminal Varreux, ki nan waf Meuse lan. Misye te responsab sirte laboral, paske misye te yon safety officer. Kisa misye te? Lè w responsab sekirite laboral, ki vle di ke l asire l ke gen antiderapan nan eskalye, ke enstenktè yo mache, ke yo mete kas nan tèt, ke yo mete bòt antiderapan tou, eksetera. Misye ap travay sou Lasalin nan, donk nan Varreux, tou pre Site Solèy. Mwen menm m ap travay Palè Nasyonal sou Channmas, donk se te tou pre. Sètadi ke si pa gen blokis vrèman sou boulva Lasalin nan, mwen de 10 minit nan biwo misye. Donk efektivman m te konn al kote l, bay de twa blag, pase chèche l pou n al manje, pou. Paske nan lè poz, nan lè brek, moun te konn al manje ansanm nan sou wout ayewopò la dèfwa, oubyen nan Mupana, eksetera. Donk, ase souvan, misye te konn nan biwo m, m te konn nan biwo misye tou. Men baze w sou sa pou w di ke m nan dwòg la, silteplè. Se te tout ti vis ki t ap jwe avè l. Kòm mwen konn nan tèminal Varreux gon eskandal, n ap kole l sou misye. Gen bal ki eklate sou Channmas, e Palè Nasyonal tou pre a, n ap kole l sou misye. E ensidan Kafou Dayopò ke nou pral, ke m pral devlope talè, paske y atake m sou ayewopò le 10 jen 2019, kote mwen viktim, men se mwen yo konvoke enspeksyon jeneral, se mwen yo te vle arete. Yo fè tout yon kanpay medyatik otou de non m pa rapò a sa k rive le 10 jen 2019. Donk, tou sa pou m eksplike ke yon bagay pase nan Waf Meuse lan, se gade m gade yo koupe chèk polis mwen. Lè yo koupe chèk polis mwen, sa te vrèman etone m, paske m te eksplike ke an 2015, m te deplase, m te monte Ekwatè, donk se pou m al fè metriz mwen. Donk se pandan ke mwen an Ekwatè, paske m te siyen yon manda bay manman m pou manman m te ka rekipere chèk mwen. E manman m al pran chèk mwen, yo di manman m klèman e ke chèk pa vini, e ke se nan pèsonèl lapolis pou l ale. Ok, manman m mini, byen si, de manda a, li debake nan chèf pèsonèl, yo di l ke non, e ke mwen gon konvokasyon lapolis ke mwen boude. Akoz de sa, yo kenbe chèk mwen. Lè m aprann sa, m pa fè ni 1 ni 2, m rantre ann Ayiti, paske j'étais pas là, m mande pèmisyon lekòl mwen, m rantre pou m vin sa k konn sa bagay la ye. Lè m debake nan dcpj, dcpj di m non, e ke se BLTS ki chaje l de sa, pandan ke se yon biwo ki depann de dcpj. E finalman, je vais, m al nan BLTS. M rankontre avèk responsab la alepòk, enspektè divizyonè Joris. E misye eksplike m klèman e ke yo te konvoke m, BLTS te konvoke mwen, e ke le kòmandan de SGPN ki konnen ke m gen yon pèmisyon diman siye, yon pèmisyon detid, li ekri yon korespondans, le komisè Grégory Athanas Blanchard à l'époque, komisè kòmandan de SGPN, à l'époque, paske la on parle de 2015, li ekri yon korespondans a BLTS pou l di yo klèman e ke mwen boude konvokasyon, pandan ke l konnen m pa la. Donk, c'était toute une machine, y compris pwòp kòmandan m nan jwèt la. M pase entèvyou san avoka nan BLTS. Se tande m tande di e konvoke m, je débarque à l'ambassade américaine pou m al reponn kesyon. Je n'ai rien à voir avec sik, m pa t kòmande sik, m ap travay nan waf. Di e pase m entèvyou ki manke tounen o vinèg, paske m eksplike nèg yo klèman ke ti jwèt yo vle jwe avè m nan, e m pa moun sa. Yo panse ke yo ka fè moun mache pran yon viza, eksetera. Écoute, affaire qui les regarde. Mwen se yon nèg vètikal, m gad tout moun nan zye. Ils n'aiment pas ça. E se mwen menm pèsonèlman ki chire paj paspò ki te genyen yon viza ekspire, paske jisteman m te fè yon demann de renouvèlman. N ap gen tan nan plis detay, se mwen ki chire paj paspò a, m di nèg yo, écoute, hein, kenbe zafè nou, ki mele m avè nou. Paske si efektivman yo te gen yon bagay kont mwen, yo pa t ap lan tout tete lang sa avè m, paske pwòp esklav a talan peyi sa, lan neyokoloni Dayiti sa, ba yo dwa pou yo pran moun nan kòlèt ale avèk yo jan yo vle. Donk si y avait quoi que ce soit sur moi dans cette affaire, kwè m si n vle, m pa t ap devan yon kamera kounye pou m ap eksplike nou kisa k te pase. C'est comme ça que ça fonctionne. Men byen si, laprès ann Ayiti makiye l, eksetera. E m ap pwofite di tout moun ke mwen gen òdonans de non-lieu sou dosye sa a, paske m remake ke chak okazyon ki prezante, laprès ekrit, televize, menm nèg an liy yo toujou a asire yo pou yo fè konprann ke m gen yon dosye dwòg, yon kes dwòg ouvè sou mwen. Non, se yon kes ki fèmen e m gen dokiman de prèv de non-lieu mwen ke je n'ai rien à voir avec cette affaire. Le comique dans tout ça, Mèt Waf ap fonksyone nòmalman. M ap poze tèt mwen kesyon si yo te janm reponn ankenn kesyon. Mèt waf. Mèt bato, idèm. Mèt machandiz, n'en parlons pas. Monte desann avyon Ozetazini comme ils veulent. Se pa kòmsi m egri non plis non, paske je répète ankò, si yon moun di m m pa ka al Amerik di Sid la vre m malad. Paske an Ayiti, si yon nèg ou pa ka al Miami, al manje McDonald, se kòmsi se sida w genyen. Mwen menm sa mwen menm pa konsa. Sa di ka fè Etazini an, e poutan je m'en beurre les fesses. Men, jiskaprezan, se yon bagay ki komik anpil ke mwen menm ki pa gen okenn rapò a bagay konsa, les vrais acteurs de sa k te pase a, epi nèg yo, non yo pa janm site nan kenn kote. Alò, w panse ke jounalis ayisyen sa yo, nèg tèt anba yo, ta pral pran chans al site non Marc Antoine Aka dans une affaire de drogue? Kiyès? Kòman? Kijan? Et ça me rappelle, en 2020, le président de la République, feu Jovenel Moïse, a eu à me dire devant le ministre Zéphirin, nou te nou 3 nan sal konferans lakay li, an 2020. Li di m, ki pwoblèm ou ak anbasad amerikèn? M di, Ekselans, m pa konnen non, m pa gen anyen ak nèg yo. Li di, a e anbasadris la wi ki di m pou m retire w kòm kòmandan BRGPN. Pou yon awogans, yon anbasad wi. Pou yon awogans, retire w kòm kòmandan. Li di, lè m mande anbasadris la poukisa, o wi, paske w enplike nan dwòg. E o prezidan Jovenel, paske alepòk 2020 deja misye te kòmanse wè valè m autour de li. Paske pa bliye lè m derape, il ne me connaissait pas. Misye pran chans avè m kòm jèn gason e m bay rezilta. E m t ap bay rezilta. M pa bezwen ilistre, travay mwen te pale pou mwen. Au président de me dire que li reponn anbasadris la, li di l pa gen pwoblèm, depi nou vin ak des preuves à l'appui, mwen menm ankò k ap arete l lonje l ba nou. Mwen menm ankò k ap arete l, m ap lonje l ba nou. 2020, aujourd'hui nous sommes en 2024. M sot fè 2 zan 8 mwa, 2 zan 8 mwa fèmen dèyè bawo. Donk si efektivman yo te gen on bagay kont mwen, yo t ap pran m nan kòlèt y al avè m. M arete, mwa pèsonèlman, m arete Flex, ke DEA t ap chèche, most wanted. M arete l, il était peut-être 11 heures du matin. 7 heures du soir, misye gentan nan first class pou Miami. Men, je dois aussi ajouter que m pa t ap chèche Flex pou DEA, non. M pa vle ke nou met nan tèt nou ke m t ap travay pou les Américains, ok? Loin de là. D'ailleurs, m pa gen anyen nan mond lan, pour rien au monde, hein, m pa gen anyen k t ap fè m travay pou yo. E lajan, se ke m te gen enfòmasyon ke te gen yon moun ki n'était pas policier, qui utilisait l'uniforme de l'USGPN. Men m pral konn sa par une troisième personne ki te rankontre Flex nan Caribbean Market. E de la, li mete m okouran, li di m, ah, ke yon ansyen polisye ke l konnen, bon, c'est quelqu'un beaucoup plus âgé que moi et ki te konn de twa moun nan lapolis à l'époque, paske Flex, je dois vous dire, est un ancien policier qui travaillait pour le président Jean Bertrand Aristide. Donk, misye te konn Flex. E moun nan wè ki machin ke Flex monte, qui était une camionnette de marque Ford, si je ne me trompe pas, epi l te ban m nimewo plak la. Donk, m te lage alèt la nan inite m. E efektivman, 2 ou 3 mwa pli ta, e gras a vijilans ajan USGPN yo ki te nan on jalonnman, paske on jalonnè toujou l'itinéraire du président, al tonbe par hasard sou Flex lan pikòp li k ap achte on sim card oubyen on telefòn, je ne me rappelle pas trop, ok, men li t ap fè on tranzaksyon sur le trottoir de la Natcom à Pont Morin. Bon, de sa voiture étant, misye te just desann vit li, epi l ap pale. Epi ajan an voye zye l, epi l wè plak la. Donk, c'était vraiment une pick-up de couleur blanche. Epi li voye zye l, li wè plak la, epi menm kote an, alèt bay. Donk, je voulais porter cette précision pou nou pa met nan tèt nou que j'étais en train de bosser pour l'administration publique américaine. Loin de là. Le sénateur Guy Philippe fè toujou konprann ke yo te kidnape l. Ok. Yo kidnape senatè Guy Philippe vè, ann di, 11 è midi yo tou, dans la soirée first class pou Miami. Men mwen menm ki nan dwòg, ke nèg yo ap vosifere un peu partout, yo itilize l kòm zouti politik lè yo vle, paske yo sòti zèl kat sa nan de moman trè presi pou yo fè politik. Jiska prezan m la, e m mete yo an defi. Kote m te pi vilnerab la, 2 zan 8 mwa dèyè bawo, yo pa t ka pran m y al avè m. Donk, cette affaire d'accusation, se de bagay pirman politik ke yo ye, pou yo ka dabò detwi m, e faire d'une pierre deux coups pou yo te ka, bien sûr, detwi le président Jovenel Moïse. Paske pa rapò a jan m te kanpe avèk prezidan an, nou reziste plizyè atanta. Pou pran le ka dabò de Arcahaie 2017, 6, 7, 8 jiyè Dayè, bò kay prezidan se te yon teyat doperasyon ke l te ye. M ap ba w senp egzanp, le président est parti tragiquement dans la nuit du 6 au 7 juillet. Ou janm wè gen lwil sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande wòch ap tire sou wout Pèlren ankò? Ou janm tande manifestasyon moun nan zòn, menm moun nan zòn kay prezidan an, pou 3 ka pyas yo te soulve kont prezidan de la Repiblik la?